Bonjou, bonjou, bonswa. Se gran frè nou, se ti frè nou. Ebyen zanmi m, sa pral depan de lè w ap gade videyo a e lè w ap tande l zanmi m, paske w ap gade l e w ap tande l zanmi m. Ebyen jodi a ou konnen ki jou ki dat zanmi m, ki se premye septanm zanmi m, 2022 zanmi m. Nou vini avèk yon lòt bagay pou ou zanmi m, boul kalyente frèlte. E se jan n abitye di ou deja zanmi m, e ou wè mirak n ap fè sou chanèl la zanmi m. Ebyen pou premye a la zanmi m, nou ka pran lòt jan, nou vin avèk yon lòt bagay zanmi m, nou vin avèk yon lòt kontwòl zanmi m. Ebyen nou vin avèk 67 pou ou zanmi m, ki se yon boul ki cho karyente frèlte zanmi m. M toujou di nou sa, bòlèt pa jwe san revè zanmi m. M ka ban nou 67, ou ka sezi wè se 76 ki tonbe zanmi m. Se sa k fè m toujou di nou kore 76 zanmi m. Si tout fwa se li menm ki tonbe pou nou pa pèdi kòb nou. Ebyen nou ba ou 17 71 zanmi m. Nou ba ou 17 71, se yon boul ki cho karyente. Pou jodi premye a la zanmi m, se yon boul ki ka fè mirak, ki ka fè anpil bagay zanmi m. Epi n ap prezante w lòt de grenn karaktè ankò zanmi m, ki se 45 54 zanmi m, se yon boul ki cho karyente frèlte. Nou retounen bak avè l ankò zanmi m, ki se 07 70 zanmi m. Nou vini tou de nwa zanmi m, nou vini yon lòt jan zanmi m, nou ka pran lòt fason zanmi m nan game nan zanmi m. Ebyen nou pral wè kisa premye a pral pote pou nou zanmi m. Nou konnen se premye jodi a ye zanmi m. Ebyen nou pral wè kisa l ap pote pou nou. Ebyen nou vin avèk bagay nan djakout nou, nou vin avèk boul frèlte kalyente zanmi m pou jodi a zanmi m. Ebyen men de dènye grenn boul nou pote pou ou a ki pa lòt ki se 06 60 81 81 18 zanmi m. 18 81 zanmi m. Se yon boul ki cho karyente frèlte zanmi m. Ebyen nou pa prete sou li zanmi m, nan nik ba ou bagay ou pou nou ale zanmi m. Ebyen se jan n abitye fè l deja zanmi m. Nou ba ou 6 grenn boul zanmi m, men nou ba w 3 pou plis peze sou yo pou jwe pou plis kòb. Nou pa di w pa jwe lòt yo, men nou ba w 3 grenn boul zanmi m pou plis peze sou yo zanmi m, ki se boul frèlte kalyente zanmi m yo zanmi m, a kraze zanmi m, ki se 70 45 67 zanmi m. Kenbe l zanmi m. Depi m fin ba ou l, m p ap retounen sou li ankò zanmi m. Si w pa pran l zanmi m, m pa konn afè w. Ebyen men jan nou kole yo pou ou zanmi m, ki pa lòt. Men jan nou kole yo pou ou zanmi m. Ou kapab wè yo zanmi m. Men ni. 67 pa 45, 70 pa 45, 70 pa 67, 81 pa 70, 71 pa 06 zanmi m. Se konsa nou kanpe zanmi m pou premye a la zanmi m. Nou kanpe yon lòt jan, yon lòt fason. Nou kanpe yon lòt jan zanmi m. Nou retounen back zanmi m pou ou zanmi m. Ebyen men bingo nou kreye jodi a zanmi m, ki pa lòt zanmi m, men yo zanmi m, ki se 43 zanmi m, nou te ba ou zanmi m. Ebyen ki te fè pati de boul a kraze tou zanmi m, ki t al monte premye lo zanmi m nan Georgia. Epi nou te ba ou 28 82 zanmi m, ki se yon boul cho, kalyente, frèlte zanmi m. Yon boul m te di w ki pa t ap dòmi l yo, ki t ap fè anpil mirak, epi l monte premye lo zanmi m nan Florida zanmi m, e nou fè bagay zanmi m. Ebyen se la n ap kite w zanmi m, n ap di w abòne avèk chanèl la, pataje videyo a zanmi m pou yon lòt moun kapab jwenn li zanmi.